Move nouvèl, move nouvèl pou tout Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn. Jan nou te anonse l sou chanèl la dènyèman, nou te di ke imigrasyon li deja repran lari a ankò. An nou pran yon ti poz pou nou kapab pataje nouvèl ke nou pote pou ou. Pandansetan, n ap envite w ou menm ki sou chanèl la, ou menm ki nouvo, pa ezite fè sa, pataje videyo yo, abòne ansanm avèk chanèl la e kite yon like pou nou. A chak fwa ke ou fè sa, ou ankouraje nou ansanm avèk travay ke n ap fè a. E lòske ou envite yon zanmi ou vin abòne ansanm avèk chanèl la, ou ede nou grandi nan travay ke n ap fè a. Nou deja di w mèsi. E nou vrèman rekonesan ou menm ki te toujou ap sipòte nou jiskaprezan. Ou menm ki toujou la chak jou pou sipòte nou, pataje videyo yo. E ki toujou la pou asiste nou nan travay ke n ap fè a. Nou santi nou kontan a chak fwa ke ou toujou la pou nou. Jan ke nou sot di w la, move nouvèl pou Ayisyen ki ilegal yo nan Repiblik Dominikèn. Ebyen, depi jounen premye oktòb nan premye oktòb 2020 an, imigrasyon repran lari nan Repiblik Dominikèn an sispens. Yo ba nou yon sipriz. Sa ke n ap di w, ou menm ki pa gen papye, avan ou sòti fè nouvèl, m ap envite w sitou branche Vwa Ayisyen nan Sendomeng pou w kapab konnen tout sa ki ap pase. Ou menm ki ap soti nan lari a, ou pa gen papye, fè anpil pridans. Evite mache nan foul moun. Evite mache nan foul Ayisyen. Evite mache sal, paske imigrasyon sa yo, yo pa vini pou lapè. Imedyatman ke yo jwenn ou sal, y ap tou ale ansanm avèk ou. Ou kapab gen papye, epi yo fè w abous. Ebyen, ou menm k ap gade videyo a, jan nou di w la, pataje l ansanm avèk yon zanmi w pou yo kapab konnen ke. Ebyen, pandan 2 jou ki sot pase yo, yo pran plis ke 400 Ayisyen ki ilegal. Plis ke 400 Ayisyen ki pa t konnen si imigrasyon te nan lari. Jan ke nou te anonse w nan jou pase yo, nou te di w ke imigrasyon, li, jan ke dirijan imigrasyon ki nan zòn Aswa t ap pale, li di ke li pral fè yon lavaj nan zòn Aswa. Ebyen, mezanmi, se pa sèlman nan zòn Aswa ke yo ye. Yo tout kote. Ou menm k ap soti, pa bliye mete paspò ou nan pòch ou, ou menm ki gen paspò avèk viza. E n ap ba ou ti konsèy sa a, ou menm ki gen paspò ke ou te tcheke sòti, ou kapab toujou mete paspò w nan pòch ou avèk yon 2000 pesos, yon 1000, yon 2000, yon 3000 pesos. Paske, a nenpòt kèl moman yo kapab toujou fè w abous. E lòske yo kanpe w, yo di w bay papye w, ou pa bezwen bay papye a, paske ou te tcheke sòti. Ou anndan peyi a, se vre, ou gen viza, ou gen paspò a, ou gen viza sou paspò w. Men, n ap konseye w, lòske yo kwaze ansanm avèk ou, ou mèt te gen paspò a sou li, sou ou, pa bay li. Ok? Paske si yo pran paspò sa, y ap santi yo gen yon raj, yo ka menm chire paspò, y ap fè tou ladan l. Imajine ou menm ki pase yon pil tan, yon mizè pou kapab jwenn yon paspò 5 an oubyen 10 an. Imajine ou menm ki sot Ayiti, nan dènye tan sa yo, yon paspò li te koute 15 000 goud. Si ou pa t gen ekstrè dachiv, li kapab koute ou 18 000 goud. An ijans. Ebyen, n ap konseye ou, si ke ou te tcheke, ou kapab bay paspò a si ou te tcheke antre. Men depi ou pa t tcheke antre, ou te fin antre, ou te retounen al tcheke sòti, lè imigrasyon pran ou, pa bay papye a. Ok? Pa bay paspò ou. E sa k fè nou di w ke pou mete. 2000 oubyen 3000 pesos sa nan pòch ou, rezon an se paske lè yo pran w yo mete w sou fwontyè a, ou kapab toujou soti ansanm avèk kòb ou epi w al tcheke ou remoute ankò. M ankouraje nou menm, pataje konsèy sa e aplike li paske nou la pou ou, nou la pou n sèvi w, pa bliye nou se vwa w nan Repiblik Dominikèn. Nou la pou n pote tout bon enfòmasyon yo pou ou. Se sa k fè n ap di w pou toujou kontinye ede nou pataje videyo yo, pou toujou ede nou avanse. Ok? Jan nou sot di l la, imigrasyon li pran lari, sa vle di nou sipoze fè anpil anpil pridans. Nou sipoze fè anpil anpil pridans paske imigrasyon pa vin pou jwèt. Nouvo prezidan sa ki moute a, li pa vin pou lapè. Si n ap raple nan diskou ke li t ap, tout sa ke l t ap di, tout moun ki t ap pale, yo te di ke tèl prezidan t ap bon pou Ayiti, tèl prezidan t ap bon pou Ayiti. Manti. Note byen, prezidan Luis Abinader li pa prezidan Ayiti, li se prezidan Repiblik Dominikèn. Tout sa ke l ap fè, se pou Repiblik Dominikèn ke l ap fè l. E l pa, li p ap janm fè yon bagay ki andeyò de Repiblik Dominikèn. Ou pa imajine, ou pa swiv dènyeman kòman ke Loni t ap, te antre bouch nan pawòl la pou l sispann depòtasyon, pou l sispann depòte pitit tè a. Li te derefize pou l ba yo papye. Li refize ba yo papye. E yo menm gen lòt senatè ki sipòte l ansanm avèk sa yo ke l ap pran. Gen lòt moun ankò ki toujou sipòte yo. Gen yonn ki rele Castillo, li toujou sipòte l, li di l pa bay Ayisyen papye. E l menm mande pou yo depòte yo. An menm tan tou, gen anpil Ayisyen k ap, gen anpil Dominiken k ap defann Ayisyen. Pou jan ke yo wè Dominiken rasis. Ebyen, ou menm, m ankouraje w, si w ilegal nan tè a, chache yon fason. W ap travay, fè paspò w, mete yon viza pou w kapab legal nan tè a. Paske imajine w, pandan ke w ap sot travay, yo pran w, yo depòte w. Oubyen, ou ankò pandan ke w nan travay konstriksyon, nan nenpòt kèl travay ke w ye, yo pran w, yo depòte w avèk tout rad travay ou sou ou. Kèl wont! Èske nou oblije ap pase mizè konsa nan Repiblik Dominikèn? Zanmi m yo, m ankouraje nou mete ti konsèy sa yo an pratik. Pataje yo ansanm avèk zanmi nou, pou nou kapab sove lavi yon lòt zanmi nou, pou nou kapab ede yo, pou yo kapab fè pridans tou. Move nouvèl, move nouvèl pou tout Ayisyen k ap viv.